Ou konnen madanm mwen bon anpil. Wi, wi. Sa k la? Cheri! Wi? Vin pale w. Sa k la? Cheri. M pa konprann sa k ap pase la. E pa m goute manje a m jwenn li dous dous. Sa k pase? Kòman cheri ou di ou wè ou goute manje a dous? Kòman sa m pa konprann? Non m goute manje a la, manje a dous twòp. Epi pa moute w sou mwen. E ou te di pou m fè manje a konsa. M fè l jan w te bezwen l nan met sik ladan l kisa w ap di m konsa? Bon. Fini, bon, mwen la. Cheri. Wi. Vin non, m fini. E men sa w ap fè. E pandan m ale a la, w ap pran kòb sa. Ou al nan mache a, ou al achte yon ti kalalou. Pa pran kalalou ki rèd non. Bon ti kalalou, ou vin pran yon ti kalalou byen gou, byen dous pou granmoun nan. Paske granmoun nan renmen manje kalalou. E m kwè l ap vin avèk pitit gason m nan tou. Fè sa rapid, pandansetan mwen menm, gon bagay m pral regle, m fini an la, m kwè y ap gentan vini. Byen bon, yo p ap tèlman rete. Non, yo p ap tèlman rete. Fè sa rapid. Pa gen pwoblèm non, m prale. Dakò cheri. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, m pral gade pou m wè sa m ka fè nan mache a la, kòm mari m di pou m kwit yon ti kalalou byen dous, byen gou. M pral eseye al nan mache a pou m wè sa m ka fè. Atansyon wi granmoun, pou pa sot tonbe. Lè m te konn vin la deja, m pa t konn montre mat sa. Non, nou pa t ko mete anlè nan kay la. Bon, konnen. Bon, m ègrèt, m ègrèt bon se nan lè pa gen manje a pou ap fè m fè kal transpò sa. Non, ou pa bezwen fè granmoun. Lè m te konn manje. Ah, an gason, m pa ka mennen w mal kote. M pa kwè w nan avè nou non. An dan fè cho, vin vin al. Oh, ki kote pou pran fanm? Bon, nou ka kòmanse fè yon ti chita la, wi. E m pral fè madanm mwen konnen ke nou vini. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ba ou mennen m bon kote ba. Kote ba. Wi. Bon, nou mèt alèz nou, wi. Wi, nou alèz. Pa. Sa. Mennen m bon kote ba. Mesi, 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 mesi. Sa fè lontan. Mwen sanble lòt semèn nan isi la wi. Pase lòt bò a m tande twòp bri bal. Kòman ye? Mwen konnen, ou konnen bal visye sa mwen ye a pandan ou menm tout kote ou pase pou fè moun lan ap ba w. Non pa, fòk gen manje. Paske si w mennen m yon kote pa, fòk gen manje. Sa k di w pa gen manje, gade gade. Bon, gen zafè m pa janm pati avè w ankò wi. Ah pa, ou konnen. Fò ta di se moun m pa janm ba w manje. Se vre tan an di, se vre men pa ka twò a sa konsa. Wi pa, paske si m soti nan Pòtoprens, m vin isit, fòk gen manje pa. Ebyen ou t ap kite konsa? Konnen pa. Men, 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 men moun yo chè. Silvouplè, kòman ou ye? Sa fè lontan wi. Sa e pitit gason an? Oh, sa fè kèk tan nou pa wè nan kay la. Gen bagay nan men wi. Gen bagay nan men. Ebyen, Dye fè gras. Tonnè kraze. Sa fè plezi wi, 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 paske mwen gen lontan m pa wè w. M di konpè a m anvi wè w, wè l oblije di. Enben degaje w wè. E pa m pa de bal non, m pa tonbe la ki fè m rive la. Bon, m poko janm konnen si m pa fè de twa jou toujou. Nou pap gen pwoblèm sa. Antoulèka, cheri, cheri, m kwè manje a te gentan prè? Wi. Bon, ok, si manje a gentan prè, ou mèt al prepare manje a, vin pote manje bay. Mwen te renmen se pa nou pa resi pote banm nan. E pa tonton m nan? Kalalou! Kalalou! Kalalou. Ok, e m pral, an atandan m pral fè yon ti dlo pou nou ka lave men nou konnen maladi deyò, bagay sa yo pa bon bagay. Ah, sa, se ou ki vle fè l. Mwen, ah, se fòk mwen fè l. Cheri, al, al, al. Bon dlo gen. Pa, m pa ta renmen tounen Pòtoprens ankò non. Pase kote a bèl, Senmak la bèl la, m wè peyi a frèt, pa gen twòp bri bagay sa yo. Non, Senmak se yon ti zòn ki kalm wi. Sèlman, wè gon bagay chak vakabon vle vini yo kouri dèyè l. Ebyen pa kite pa kouzen m, kite pa kouzen m, m tap byen viv pase Pòtoprens la, li gentan pa nan sans mwen wi. Non, mwen sa k fè m pa ka kite w paske w gen twòp defo. Ebyen pa, se kouzen m. Mwen se mwen k konn defo w. Èske w ap kite kounye a? Mwen tout aktivite m se Pòtoprens. M pa gen pwoblèm pou m vann tout sa m gen Pòtoprens. Paske lè w pa konn ka mouri Pòtoprens pou m vin isi non. Men sèlman, èske w ap kite defo yo? Wi m ap kite defo yo paske m renmen se nan pa. Èske w ap kite visye? M ap kite l pa. Ou pa ta mete blaze konsa pa. Non, non, enben tout bagay bon pou regle. Ok. Enben pa dat jodi a fin yon bagay la. Bon. Ah, Jean-Claude la. Bon. Bon, alèz wi. Pral prepare lòt bagay yo pou nou. Nou mèt alèz nou wi. Mwen, ou konnen m pa ka kite nou manje pou kò nou. Mwen, m ap vini, m pral pran papa. Non, fanm Latibonit, se fanm ki konn fè manje. Ou konn fanm Latibonit. M pa konn kote l soti nan Latibonit lan. Pa, mwen pa ka tann non. Ah, manje non, yo bon manje pou manje, manje. Mwen pa m ap goute. Sa w gen la? Pa m pap fè makak. Sòy, oh. Granmoun fò pran swen w, fò pran swen w. Fò pran swen w, pa ta pote sou ti ramas. Granmoun nan, bon ti bagay wi, m konnen madanm mwen bon nan sa yo. Monchè, e sa w pote manje pou bwè ji? Mwen, m te di madanm mwen sa, ti kalalou pou te tout ti kalalou. Non, non, leve, leve, ou mèt manje, ou mèt manje. Mwen kalalou a gou, paske mwen, yo tou ban m ji a ladan. Ou konnen madanm mwen bon anpil. Wi. Sa ki la? Cheri! Wi? Vin pale w! Sa ki la? Cheri. M pa konprann sa k ap pase la. E pa m goute manje a m jwenn li dous dous. Sa k pase? Kòman cheri ou di ou wè ou goute manje a dous? Kòman sa m pa konprann? Non m goute manje a la, manje a dous twòp. Epi pa moute w sou mwen. E ou k te di pou m fè manje a konsa? M fè l jan w te bezwen l nan, met sik ladan pou sa w ap di m konsa. Oh!